Medam e mesye, jan ke w ap gade la, se konsa nou nan lakou Passet la, nou nan lakou Bò Mele Lajan an, pou kapab fè w obsève kòman travay la ap mache, kòman y ap travay adoken yo, jan ke w ap gade la, se adoken yo k ap prepare pou kapab fè wout Basen sa a. Bòs yo vrèman motive pou yo kapab fè travay sa. Nou gen avèk nou yon zanmi ki nan aktivite a, ki vle plase yon mo ansanm avèk zanmi SMS yo. E frè m, ou sou SMS Production 5G, e konbyen adoken ke nou bay kòm chak jou pou travay sa? Bon, nou ka pwodui nenpòt 2500 adoken pa jou. Men sa depan de kapasite aparèy nou yo, paske pafwa gen machin, machin yo konn ap chofe, ki fè pafwa n pa pwodui 2500, 2000. Men prèske chak jou nou pwodui 1532, 1550, ou konprann? E depi machin nan pa chofe, pa ba nou pwoblèm, nou pwodui adoken la, nòmalman nou ka pwodui nenpòt 2000 adoken pa jou. E tankou èske travay la deja kòmanse oubyen? Depi w gade la w wè se yon travay ki deja demare. Nou poko nan wout travay nan wout la nou menm, men gen yon ekip k ap travay nan wout la. Nou menm se adoken n ap pwodui pou nou bay pou wout la. Ou konprann? Men jiskaprezan la nou menm n ap pwodui adoken nan santral la la. Men kilè nou panse ke oubyen travay sa gen dwa fini? Kilè ke. Se yon travay nou pa ka ba yon dat l ap fini vrèman. Se yon travay n ap fè la pou n fè tout blòk Senta a nèt. Di presizeman m pa ka di w kilè l ap fini. Se koudmen pou nou jwenn pou nou fini. Si gen moun ki vle retwouve nou, ki ka ba nou, ki ka fè jès avèk nou, n ap ret tann yo. E tout tan nou gen yon slogan ki di, men anpil chay pa lou. Tout tan nou jwenn, e n ap pwodui, n ap travay. Si yon moun ta renmen kontribiye nan aktivite sa, kisa l ta dwe fè pou l kontribiye? Si yon moun vle kontribiye nan travay la, l ap chèche jwenn avèk Molton Michel, epi l ap chèche jwenn Meme Lajan. Pa gon nimewo telefòn ou ka mete? Bon, m pa gen nimewo nan tèt mwen, se vre, men depi moun nan vle, depi l tcheke rezo sosyo yo, l ap jwenn nimewo moun yo bezwen yo. Si t ap kite yon dènye mesaj pou pèp Senta a oubyen pou pèp ayisyen an, kisa l ta ye? Bon, pou pèp Senta a, tout moun ki vle vin pote kole avèk nou, pa ret chita lakay yo, vin nan wout la tou, vin ba nou koudmen, menm jan tout nou tout ki la bay koudmen. Mèsi, se te SMS Production 5. Pa gen pwoblèm, nou remèsye w tou. Jan ke n ap gade zanmi entènot yo, e sa se mesye k ap travay, se bòs yo k ap travay. E de bòs kalifye, eksperimante, ki gen kapasite pou fè travay la sa a, de bòs yo k ap travay. Sa fre, tande? Pa gen kanpe, pa gen kanpe, bòs la di pa gen kanpe. Jan ke w ap gade l la la, ou menm ki se moun Senta, ou menm ki se pitit Akayè, ou kapab sipòte travay la. Jan ke w ap gade l la, sa se machin k ap fè adoken yo. Sa gen plizyè adoken deja fèt la. Vrèman, n ap tann kout men ou menm ki se pitit Akayè. E nou gen pou n al fè w viv lòt faz travay la ki deja kòmanse nan wout la, ke gon ekip ki gentan al travay ap prepare kanivo, tout sa yo, pou yo kapab bay yon travay ki efikas, yon travay ki reyèl. Pou tout pèp Akayè a, se yon fyète li ye pou tout pèp Senta, pou tout pèp Akayè k ap gade bèl travay sa ke gon ekip ki met tèt yo ansanm nan lakou Senta pou yo kapab fè wout la nan koridò a. Mèsi zanmi m yo, ou menm k ap swiv, pataje, kòmante, abòne si w poko fè sa. Se te Slaviasyon, PDG SRS Production.